Bonjou, bonswa. Non mwen se Pierry. La m ap montre nou kòman nou prepare diri a pwa wouj. Donk sa se epis andui ki nan dife a pou le moman. Donk l ap fè lè preparatif. N ap fè lè preparatif. Sa se andui k ap fri avèk epis. Sa se epis la ki prale. Sa se manje ayisyen. Kote ke n pral prepare yon diri kole avèk pwa wouj. Diri kole avèk pwa wouj. Sa nou pral met tritri tou. E m te achte, kòman bagay la ankò rele? Piskèt. Non, e pa piskèt non. Chèvrèt. Chèvrèt. M te achte chèvrèt. Kounye a se etap yo la. Premyèman, nou te ajoute lwil. Nou mete andui a fri, sot mete epis la, ki gen pwawo, ki gen lay, piman e autres. Kounye a la se tritri a k ajoute ladan. E nan ki faz nou pral mete chèvrèt la? Chèvrèt la m fout ladan la. Wi, chèvrèt la deja ladan. E talè la, nou pral mete premye ji kokoye a? Non, pwa. Nou pral mete pwa dabò. Nou pral mete pwa. Men kòmsi m wè diri a pral gen anpil diri. Depi 2 mamit diri. Ann ap kwit tout 2 mamit lan. Kòmsi m wè pwa a n te kite l bouyi twòp. Men pwa a te manke dlo. Nou te manke mete dlo nan pwa a. Pwa a te kwit nan yon chodyè twò restren, twò restren, eskize mwa, paske diri a pral manke jòn. Paske l manke, li te manke dlo. Diri a pral yon ti jan anemi nan koulè l. Paske l manke dlo. Donk sa se diri la n ap prepare. Sa se e pwa la k ap fri pou le moman. Sa se kwizin ayisyèn. Kote ke nou pral pete yon diri la. Donk se nan yon okazyon toutafè espesyal. Men m ap fè nou konnen nan ki okazyon n ap prepare diri sa a. Donk se an Ayiti ke nou ye. Vin gon rarte pwa kongo, se la rezon pou lakèl, eskize mwen, an Ayiti, ou pa wè se pwa kongo k ap fri, pwa kongo a tèlman chè, nou te prefere achte yon mamit pwa wouj ki koute 300 dola, 1500 goud ayisyen, pou nou te kapab prepare 2 mamit diri. Pou le moman, n ap gade dife a, se bwa wi menm, e kwison ya. Pwa ap fri, kokoye a pral ladan. E premye ji kokoye a k al ladan la. Epi, n ap fè yon preparasyon la pou yon diri kole avèk pwa wouj. Mezanmi, kwizin ayisyèn nan bon, mesye. Te gen yon blan m te pale avè l, yon blan fransè, l te vin Ayiti. M di, ki defo w ba kwizin Li di m kwizin ayisyèn gen yon sèl defo. Manje yo twò bon. Lè m di blan kritike manje nou yo, wi. Blan di manje ayisyen twò bon. Sa se ji kokoye a la k ap likide nan pwa. Epi, lè w tande sa, diri sa se pral yon diri koupe, koupe dwèt. Donk sa se faz la n ap prepare pou diri a. A se ji kokoye a k ap bouyi nan pwa. Mesye pa konn fè manje yo, nou pral swiv videyo sa etap pa etap. N ap wè kòman nou kapab prepare yon diri kole avèk pwa. Donk se konsa. E Klona, w pa fè de, Klona, w pa fè de marinad? Pa gen farin bò isi a pou vann? Nan sa se sèl ki pase nan pwa. Manje sal pa ka pa gen bon gou. N ap swiv la. Jiska prezan la dlo pwa ki detenn nan pako al nan pwa a non. Donk sa se faz preparatwa pou yon diri kole avèk pwa wouj, yon mamit pwa wouj ki koute 300 dola ayisyen, avèk diri a, diri a vrèman enpòtan. Donk, n ap prepare nou. Donk, w ap mande nan tèt ou poukisa 2 mamit diri. 2 mamit diri sa w pral wè aprè. Men poukisa 2 mamit diri a kwit la. Men ou pral wè poukisa. Kounya la sa se dlo pwa ki prale nan chodyè a. Diri a m ta renmen l ti jan an gren. Pa twò pat, pa twò di. Entre les deux, diri a. Se konsa m ta renmen l. Bon, kounye a la wè n ap fè kwison an, se avèk bwa. Ou konprann, nou pa ka nan itilize gaz. Bagay sa yo, se Ayisyen nou ye. Nou gen bwa de chofaj, se pa bwa, nou gen anpil bwa, ab forestye. Apre emondaj, bwa ki rete yo, epi nou itilize pou chofe, pou kapab ban nou prepare manje pou nou. Donk sa se premye etap la. Lè talè m pral tounen nan videyo avèk etap kote yo pral lave diri a. Gen lòt bagay ki pral ladan deja wi. Piman, ou wè, e jiwòf ki pike nan piman, ensi de swit. Se etap pa etap, preparasyon ap fèt pou diri sa. Donk se pral yon kokennchenn diri ki pral prepare la pou aprèmidi 25 desanm 2024 la ki se la Nowèl. Ok. Nou itilize bwa pou nou fè l, men n ap manke yon bagay, dife a manke chofe. Ban m fè van anba chodyè a. Ban m fè van pou lè ka pase. Pase men menm te konn kwit manje. N ap fè van la. N ap fè van pou dife a wè. Banbou m yo limen yo menm. Banbou m yo pran dife. M pral chache banbou talè pou m ranfòse l. Pou n kapab genyen flam nan. Se banbou a ki pral chofe lòt bwa. Ou konnen bwa sa yo te pran anpil, anpil lapli. E se sèd tou, se pa yon bwa ki twò twò chofe non. M pral gade si m jwenn kèk lòt bwa pou kapab bay e dife a plis chalè. Donk se la a n ap prepare. Genlè fò m al chache bwa, aprè m a kontinye avèk videyo a. Fò m al chache bwa pou n kapab gen bèl flam, pou tout bagay kapab oke. Wi, banbou sa n mèt pran l nèt. Sa se yon banbou. E la nou itilize banbou tou. E se konsa sa ye. Sa se diri a la k pral toufe. Gade diri a pou nou wè mesye. Gade je grenn diri a. Men diri sa pa konfle non. De mamit diri k ret nan eta sa. Ah ah. Si tèlman diri Ayiti pa bon mezanmi menm diri pa gonfle ankò. Non. Si tèlman peyi a. Non de se Sheila. Èske se yon bon Sheila? Hein? Genlè se yon Sheila chinwa. Genlè se yon fake Sheila li ye. Se gade yon peyi mesye. Bon nou menm nou pa toufe e diri avèk se fèy bannann nou kenbe tradisyon an. Afè mete plastik sou bagay sa yo, bagay sa yo kanserijèn. Donk nou menm se fèy bannann nan, nou fè yon retou a lansyènte. Lè sa a wè, avèk fèy bannann nan, nou santi nou se Ayisyen. Mezanmi, gade yon bèl bagay. Nan yon lòt zòn, sa se poul la k ap fri. Nou wè poul la, l ap fri la, se nan chabon. L ap fri, nou pa itilize gaz nou menm, nou itilize bwa de chofaj. Epi chabon ki fèt a baz de bwa, sa se poul la la k ap fri, byen fri. E lè poul la fri, w ap wè l parèt byen byen jòn. Èske m pa ta wè yon poul ki jòn la menm? Mezanmi! Poul sa m te byen tranpe l tou wi mezanmi. M te byen byen tranpe l wi. E pa yon poul mens li ye non. Se yon poul m chita byen byen pou m prepare l wi. Pou m tranpe l. M fè yon vrèman byen asezone l. Bagay serye wi. Se yon moun ou bezwen yon kòdon ble ou mèt tcheke m wi paske m se yon moun m fè manje byen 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 byen. Ou konprann? Menm lwil la pa rete sou poul la. Si tèlman m konn kòman pou m fri l. M fri l yon fason, menm pou lwil la pa rete ladan. Dakò mesye. Hein? E konn fè k fè wi.